Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Mezanmi jan nap gade a pwoblèm pou Jolikè kote misye pran nan yon labirent li paka sòti kote l antre a fè nwa dyab la pran tout limyè ki la ebyen misye gen pwoblèm pou tout vi li misye kriye tankou yon ti bebe misye vire tou won misye rele manman vin sove l paske misye te wè lanmò a kri devan je li ebyen tout sa rive misye se nan kiryozite misye sa rive li. Panda rive kote mesye yo pou l pran nouvèl depite a, paske bagay la kòmanse ap fè la une nan tout jounal jan l te gentan swete pou sa pase a. Men pandan misye ap pale ak nèg yo, ebyen nèg yo ta di misye kote rès lajan an, ebyen misye di l ap voye l sou kont bankè nèg yo. Ebyen nèg yo ki konnen se mafya yo ye, yo pa nan afè labank, nèg yo di se kach pou l ba yo. E misye di nèg yo, de tout fason pa gen pwoblèm, jere depite a mwen si yon grenn cheve sot nan tèt li ebyen se ti kal nou ki pral jwenn fanmi nou. Ebyen kòm nèg yo bezwen lajan nèg yo oblije koube anba tout awogans misye. Ebyen se konsa misye vire li ale. Ebyen pandan Nathalie pran lari a byen fre avèk ti mini jip li sou li ebyen gad nan kisa lal tonbe li pantan sou Roody manzè vini poul kouri epi misye rale zam li misye di manzè apwoche manzè di misye mwen pa annafè avèk Nathalie ankò misye di se pa kesyon Nathalie kap regle la ou mèt avanse pa pè zam nan ebyen se konsa misye di manzè mwen bezwen ni ou menm a tout mariw la pou nou fè moun pou mwen pou vote depite map sipòte a wap veye wap tcheke moun anlè Mariw ap tcheke moun anba pou mwen. Ebyen Nathalie li menm ki wè zam li di misye pa gen pwoblèm map fè sa. Ebyen se konsa misye di Nathalie ou mèt al fè wout ou, lè lè a rive map baw tout detay. Pou nou tout ki konn abitye swiv videyo nou sonje se towo sa ke Speedom te bay jere youn nan jwè ke l te kenbe pami jwè ki te vòlè lajan l yo. Ebyen ta sanble Sidòm ale l pa jwenn jwè a la. Ebyen li vin rive sou misye kòmanse maltrete misye. Aprè sa l di misye sa fè m pa touye w se paske m bezwen w toujou. Ebyen m ba w dènye chans. Ebyen se konsa Dragon Nwa debake. Ebyen lè Spidòm al eseye atake Dragon Nwa, Dragon Nwa chanje pozisyon sou Spidòm. Epi se la pou la misye aktive pouvwa l sou lòt jwè a ki te ansanm avèk Spidòm nan. Ebyen, Spidòm di misye lage nèg la, ebyen, Spidòm fè patnè a ale pou l ka koresponn a misye. Spidòm di misye, èske w pa konnen se mwen menm ki SPIDOM nan? Mwen m pa konn jwe. Ebyen, Dragon Nwa di misye, ebyen, se mwen Dragon Nwa, mwen pa vin pou lagè, m vin pou lapè. Ebyen, Spidòm li menm li pa wè bagay yo menm jan Dragon Nwa, li wè se pou lagè ke misye vini. La se Prepre ansanm avèk FH ki rive nan raje a. Ebyen la pou la, Prepre santi gòj li ap preze, ap peze, li di FH, a mwen pa santi m byen. Ebyen se dyab la k ap manifeste. Ebyen la pou la, misye tonbe. Ebyen etan FH al souke misye, FH tonbe tou. Ebyen jan n ap gade a la, se dyab la ki fin a nèg yo. Nèg yo leve avèk san sou yo. Ebyen bagay la myèl pou Prepre. Ou menm si w ta renmen konn sa k pral pase, ret branche, like epi pataje. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.